Salut mes amours, kòman nou ye? Se Manmi Lia ki antre lakay nou avèk yon lòt ti videyo. Guys, m pap di ke mwen wont, mwen wont pale avèk nou, men sa fè lontan, sa fè lontan ke m pa pase sou chanèl la. E jodi a, mwen di konsa ke ban m fè yon ti videyo, paske mwen gen ti pawòl pou m pale ansanm avèk nou. M espere ke nou rete tande videyo sa. E ou menm tou ki poko abòne avèk chanèl la, videyo sa menm se videyo ki pral fè w abòne. Se rezon sa k pral fè w abòne, like, kòmante epi pataje. E espesyalman guys, m ap di mèsi, mèsi, mèsi avèk tout ansyen abòne mwen yo. E mwen di tou mèsi avèk moun ki fenk tonbe sou chanèl sa, se videyo sa menm ki pral fè w abòne, nou di mèsi. Epi rete m di konsa ke ban m fè ti videyo sa pou m ka poste sou chanèl la avan pou m ka retounen back sou chanèl la. Guys, m konnen vrèman ke m paresez sou chanèl la anpil. Ok, m paresez sou chanèl la, men e pafwa, e pa paske m pa t vle fè videyo, men pafwa lè m fè videyo, m wè videyo pa mache, sa vin pa ban m yon fòs vrèman pou m fè videyo. Paske m toujou wè, plis moun ki fè videyo ki mache, se pafwa anpil bagay negatif pou fè yon videyo pou l mache. Men, m pa ka fè yo, m just natirèl nan sa m ap fè a, m fè l. Guys, m swete ke nou ban m fòs pou m retounen. Ede m pataje chanèl la, ede m gade videyo yo pou m ka retounen. M ap retounen back sou chanèl la, jan m te konn fè videyo. E m gen anpil videyo tou, m pa poste yo, paske mwen lè m poste videyo pa fè views, m vin rete m pa poste videyo. M swete ke nou aksepte pou Manmi Lia retounen, epi nou fè Manmi Lia konnen ke n ap ti kal pawòl de videyo sa ke kote mwen nan yon konpayi guys, nou bezwen ede jèn. Anpil jèn gen telefòn sa nan men yo y ap itilize. Pafwa, ou pa konnen kisa pou fè avèk telefòn nan. Ou pa janm konnen ke telefòn sa ki nan men w lan ka ede w. Telefòn sa ki nan men w lan ka ede w kreye pwòp biznis pa w kote w chita lakay ou. Kote w chita avèk telefòn sa ki nan men w lan. Ebyen, si w se yon moun konsa, videyo sa se pou ou, rete chita, tann li. Ok, ke nou, mwen nan yon konpayi ki bezwen jèn pou enskri. Si w bezwen enskri, si w se yon jèn ki bezwen enskri nan konpayi sa pou w gen pwòp biznis pa w, kote ke nan 5 minit oubyen nan yon jounen, nan inèdtan, ou ka genyen 20 dola ki se pou ou, pwòp 20 dola pa w. Kote w chita lakay ou nan telefòn ou, ou ka gen 20 dola, ou ka gen 100 dola. Ebyen, si w pran 20 dola, ou miltipliye l pa 30 jou, pran telefòn ou, w ap gade pou wè konbyen kòb ameriken ke l ap ba ou. Si w gen 100 dola tou, ou miltipliye l pa 30 jou, pran telefòn ou, w ap gade pou wè konbyen kòb l ap ba ou. Ebyen, se pou sa ke mwen pote opòtinite sa pou anpil jèn, pou anpil ti jèn k ap swiv mwen tou. M konnen gen anpil ti jèn k ap swiv. M toujou pote de bagay pozitif pou nou, guys. Se sa k fè ke m fè videyo a, m di nenpòt jèn ki enterese, w ap ekri m nan 829 875 12 71. 829 875 12 71. Ekri mwen nan WhatsApp, m ap reponn ou pou nou ka pale, pou m ka enskri ou nan bèl konpayi, nan bèl biznis sa pou w ka antre nan team nan, ok? Videyo sa se pou nou. Guys, yon lòt bagay ankò, mwen di mèsi guys. Mèsi nou toujou rete, pafwa nou gade videyo. Menm lè se pa tout moun, n ap eskize m paske nou deja konnen mouche frekan anpil. Mouche ap pase la, pa gen le chwa. So guys, mwen espere ke nou gade videyo yo kounye a, m ap pote videyo pou nou. M ap pataje bèl videyo, bèl ti moman avèk nou. M espere ke nou gade l. Paske pafwa mwen dekouraje, nou pa bay sa moun fè enpòtans. Lè moun fè yon bagay natirèl, mete pou nou sou chanèl la, nou pa ba l enpòtans, guys, ok? M gen bèl videyo, mwen gen videyo kote Lovely t ap fete 15 an, fèt 15 an ki vrèman bèl. Anpil moun TikTok wè videyo yo. M te ka pote tout ti vlog sa yo pou nou. M te al Ayiti, m te fè bèl vlog. M te ap poste sou chanèl la, m te kòmanse poste yo, men m wè nou pa gade yo. Pafwa menm yo gen plizyè tan, menm 1000 views yo pa ka fè. M vin yon ti jan dekouraje, m di a, m p ap poste paske nou pa bezwen m ankò, nou pa renmen m ankò, nou ban m vag. Nou bay Lia vag, nou bay Leo vag, epi m di a, bon m pa poste videyo ankò. So guys, mwen kontan, m ap kontan retounen, men m espere ke se nou menm ki fè m retounen. Nou ka toujou kite bèl ti kòmantè pou mwen, m ap li yo. Epi tou, ou menm k ap gade videyo a sa, kite, ou menm k ap gade videyo sa, kite kòmantè tou. Kite kòmantè pou moun ki gade videyo pafwa ki pa, nou pa abòne, nou pa pataje videyo pou m ka ankouraje, pou m te ka toujou pote bèl ti videyo pou nou. Fòk nou ankouraje m. Si nou pa ankouraje m, ke m pa fè videyo. M espere ke kounye a n ap jwenn ti videyo. Mwen retounen back sou chanèl la, guys. Rezon k fè m pa t sou chanèl la, paske m te gen yon pwoblèm. M pa t gen yon pwoblèm, gras a Dye, mwen trè byen. Mwen toujou poste sou TikTok pafwa. E se sa k fè m pa poste sou YouTube, di nou rezon an se paske m wè lè m fè videyo, videyo pa fè oken views. Se sa k fè mwen pa poste l sou TikTok. Ok? Sou YouTube. Wè videyo sa, m ap still poste l jan l ye a pou nou wè kòman m pa, kòman m ap pale, m tèlman m pa vin devan kamera lontan. M ti jan, m pa menm konn sa m ap di. Mwen renmen nou anpil. Se makomè m, konpè m. Mwen nou bliye makomè, konpè. Pil marenn li a, parenn li a yo. Kote nou? Nou ba manman li a vag. Ok, m espere kounye a nou retounen. Nou motive ansanm avèk mwen, guys. Motive, motive. M ap pote bèl videyo pou nou. M ap pote prank, m ap pote videyo, m ap pote vlog. M al nan kou, guys. Nou wè jan m bèl. Jodi an m sot nan kou. Jodi jedi. Ok, se yon devwa ke yo te fè nan vizaj mwen. Nou wè m bèl, m di a bon, m fè ti videyo a m pote pou nou, pou nou ka wè ke m te ka fè bèl ti vlog, m te ka prepare lè m pral nan kou, lè m nan kou, tout bagay sa yo, m te kapab. Men lè m poste yo nou pa ankouraje m, m di konsa ke m pa poste paske nou pa vle m sitou, dja, m bay vag. So guys, m kontan fè ti videyo a, m kontan fè ti pale avèk nou, m pa menm jwenn sa pou m di. M ap fè yon videyo kesyon repons pou nou. Ou ka ekri mwen, di m kisa ou bezwen konnen, kisa ou vle, kisa ou vle konnen plis de mwen pandan ti moman sa ke m gen timoun yo. Kesyon de mwen, m ap fè yon videyo, m ap reponn tout kesyon. Nou mèt poze m kesyon, m ap fè videyo pou nou. Epi mwen di nou sa ankò, ou menm ki chita avèk telefòn nan men w, telefòn nan ka ede w. Telefòn nan gen anpil, anpil opòtinite. Ok? Telefòn nan gen anpil opòtinite, guys. Mwen di nou sa, kreye pwòp tan ke w ap itilize telefòn nan, kreye l pou w ka jere biznis ou. Paske telefòn ki nan men w lan ka ede w. Pa chita mande 20 dola, mande 10 dola, mande 40 dola, mande 100 dola. Non. Bat pou n kreye pwòp aktivite pa nou, pou nou ka fè kòb. Paske, jan m wè e anpil jèn ap fè l kounya, nan moman sa, guys. Anpil, anpil jèn, m tande yo di y ap griyen, pafwa yo di yo griyen yo pou granmesi. E gen anpil bagay, epi tou gen anpil ti jèn tou ki pa ta renmen fè jan de bagay sa yo. Ebyen, si w pa ta renmen fè jan de bagay sa yo, videyo sa e pou ou, kontakte nou 829 875 12 71 pou nou ka ede w. Nou bezwen ede jèn yo, epi tou ou menm ki bezwen pèdi pwa, ki bezwen kase vant ou, fè sezaryèn, ou bezwen fè vant pla, gwo dèyè, ekri m nan nimewo a sou WhatsApp. N ap ba ou yon remèd ki trè efikas epi ki trè natirèl, k ap ka ede w. Nou deja wè, nou te wè ki gwosè ke m te ye. Nou wè avan, nou wè aprè kòman m vin ye. Nou mèt kwè nan mwen, epi n ap avanse. Videyo sa se pou nou. Timoun, m santi m bèl devan kamera a wi. Se pa bèl konsa vre non, guys. An verite. Ou konnen makeup la, madanm nan fè tunen peinture, les sourcils, bouch. Bouch mwen te deja konsa, bouch mwen bèl. Sèl nen an, madanm nan jere m. Grand yeux. M pa jwenn anyen pou m di nou. So guys, mèsi avèk ou menm ki te rive jiske la nan videyo sa. M ap poste videyo a jan l ye a. Mwen p ap edite l. M pa fè anyen ladan l pou nou wè. Tout fot ke m fè yo, tout erè ke m fè yo, se nou menm ki fè m pa, m fè, m gen lontan ke m pa fè videyo, m bliye fè videyo. Si w poko abòne avèk chanèl la, fè sa kounya, kite yon kòmantè, like and pataje l. N ap wè yon lòt fwa nan yon pwochèn videyo. Ekri sa w bezwen konnen de mwen, m ap fè w repons nan yon lòt videyo. Mèsi, mwen renmen nou anpil. Bizou.